Lanmò te fin vlope m, mwen te pè lè m wè tout malè sa yo tonbe sou mwen. Privye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kote m vire, mwen wè lanmò devan m. Nan mizè mwen te ye a, mwen rele nan pye Senyè a, mwen mande Bondye m lan sekou. Kote l chita lakay li a, li tande vwa mwen, rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Wi, rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Lanmò te fin vlope m. Mwen te pè lè m wè tout malè sa yo tonbe sou mwen. Privye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kote m vire, mwen wè lanmò devan m. Nan mizè mwen te ye a, mwen rele nan pye Senyè a. Mwen mande Bondye m lan sekou. Kote l chita lakay li a, li tande vwa mwen. Rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Wi, rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Priye maten an. Gloire à Dieu. Seigneur, notre Père bienveillant, Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, maten an, nou ba ou glwa ke ou menm sèl merite. Nou di w mèsi pou lanmou ak konpasyon ou, fidelite ou. Mèsi pou pwoteksyon ke w ban nou. Mèsi paske w kache nou nan moman difisil yo. Ou pa kite, Letènèl, notre Dieu, nou tonbe, men ou fè nou gras. Sitiyasyon difisil ke nou viv nan peyi Dayiti sèjousi, Bondye, se vrèman regretab. Se konsa sa ap pase, Bondye, nan peyi nou. Se konsa. O Senyè, ou te di, ou avèti mechan, ou di l jou l pa long, ou di mechan yo, moun k ap fè mal yo, moun k ap tiye moun yo, gon jou se yo menm, Bondye, ki pral rekòlte sa yo fè. Se yo menm ki pral rekòlte sa yo te simen, paske ou di, ou ri mechan lè w wè li. Ou ri mechan. L'Éternel se rit du méchant, parce qu'il voit que son jour arrive, son jour approche. E ankò, ou fè nou konnen pou kè nou pa sote, si les méchants croissent comme l'herbe, si tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Se sa w di nou nan Sòm 92, l'Éternel notre Dieu. Donk, mechan yo, y ap peri ajamè, y ap aneyanti. Se sa k fè ke, Bondye, lè nou te wè yo ap ogmante pi plis chak jou, nou konnen si yo pa repanti, se aneyantisman ajamè k ap rive sou yo. Jijman, ou menm, Bondye Letènèl, notre Dieu, k ap frape yo. Seigneur, ceux qui sont pour la captivité, qu'ils aillent en captivité, et ceux qui sont pour l'épée, qu'ils tombent par l'épée, et ceux qui sont, l'Éternel, notre Dieu, pour la repentance, qu'ils viennent à la repentance aujourd'hui même. Ke Bondye, w ap travay, w ap aji, l'Éternel des armées, w ap goumen pou nou, w ap delivre nou, Seigneur, w ap kite lavi nou gaspiye, w ap kite lavi nou pase mal, e w ap fè jistis osi, l'Éternel, aux opprimés. Car tu es le Dieu des orphelins et des veuves, l'Éternel, notre Dieu. Ou se defansè malere, malerèz yo. Se ou menm k ap defann kòz nou. Se ou menm k ap batay pou nou. Se ou menm, Bondye, ki kenbe nou an vi toujou. Chak jou nou sòti, nou rantre. L'Éternel, notre Dieu, se gras a mizèrikòd ou. Se gras ak konpasyon w si jodi a la asasen, bandi pa fè sa yo vle avèk nou. Se paske w pwoteje nou, se Letènèl.